Pòl FOPARC la, Rony Timothée, denonse seremoni omaj gouvènman Martelly Paul la te reyalize nan memwa viktim yo. Li menm tou, li pale de yon zak malefik ekip Tèt Kale a ta òganize pou kenbe pouvwa a. Rony Timothée, ki di tab konsètasyon an p ap itilize lanmò kanavalye yo pou l fè politik, deklare nan moman evenman trajik sa a, manm sekirite rapwoche prezidan Michel Martelly yo te tire anpil e bal yo ta menm pran moun ki t ap chache chape poul yo. Pou Levelson Jean Baptiste, reprezantan Molegaf, chèf Leta a pèsonèlman ta dirije yon seremoni mistik pou kòmande katastwòf la. Rony Timothée ak Levelson Jean Baptiste ap eksplike. Anpil kesyon poze atravè tab konsètasyon an. Men gen anpil repons ke nou genyen deja. Premye kesyon n ap poze, sa k fèt la, enben te gen yon rankont ki te deja fèt nan palè, kote yo te planifye menm se avèk Don Kato y ap fè l. Sa vle di, katastwòf ki rive a, se sou cha Don Kato a yo t ap fè l, yon fason pou yo te kapab akize nou menm ki dan lopozisyon, kòm kwa ke nou vin kraze kanaval. Dezyèm enfòmasyon ke pèp la dwe konnen, tout moun sa yo fin mouri, e san pa gen yon bilan, san yo pa konte, yo gentan bay 18. Alòske Michel Malfini reyini tout ekip li, tou de blan sou Channmas la, e l fè yo chak a yon balèn nan men yo, sa vle di limen balèn sou non 18 moun sa yo, se pran zonbi tou lè 18. E tout moun konnen kèlkeswa kote k gen dèy, kote k gen lanmò, moun se nwa yo mete, yo pa mete blan. Fò n klè sou sa. E sakrifis ki fèt la, tab konsètasyon an, nan bese fouye, nan chèche konnen, nou jwenn enfòmasyon se sakrifis ke l ye. E yo fè l avèk yon mouton. Sa vle di pou inosan peye. E jodi an la a, sa k fèt la la a, tout moun konnen byen, mouton se yon bèt inosan l ye, ou pa gen dwa tiye l. Depi w tiye l, ou di inosan ap mouri. Konsènan atis yo, tout moun wè Fantom te pran dife sou tèt cha a e l tonbe anba. E nan fason dife sa a te pran sou Fantom, si se pa t Bondye, misye pa ta ka gen lavi. Jodi a, moun pa ka vin pale kwochi, vin pale laten, vin di moun se 18 moun ki mouri. E jiska prezan, pèsonn moun pa ka bay chif. Menm nou menm, o nivo de la table de concertation, nou pa ka oze nou bay chif. Men sa ki enpòtan, jodi a, n ap mande tout moun ki konsène, Laprès an premye ki devan nou la, nou gen wòl ankèt pa nou pou nou jwe. Òganizasyon dwa imen yo, nou gen wòl nou pou nou jwe. Nou menm ki nan sosyete sivil la, nou gen wòl nou pou nou jwe. Sa k fèt la non sèlman se yon sakrifis, men tou se yon krim kont limanite. Demen si Dye ve, nou mande tout moun k ap vini nan mach sa a 4 è dlaprèmidi, se pou yo mache avèk yon balèn nan men yo. Chache 5 goud la, an siy de solidarite, an siy de pwotestasyon e an siy de jistis. Fò nou gon balèn limen pou kadav moun sa yo pa pase inapèsi. Senpleman tab konsètasyon an, e li pa dab senpleman, bon, ilèvrè se Mateli ki fè l, men li konsène tout fòs sosyal ki nan peyi an. E, jounen jodi a nou pa ka neglije fason moun yo mouri. E nou kapab asiste pandan Channmas la, nou te wè lòske cha barikad la te pase, Mateli ansanm avèk madanm ni, yo t al kache, pou yo pa t pran ochan nan men cha barikad la. E gen moun ki te wè se te Roro Nelson senpleman ki te kanpe nan moman an. Nou menm nan tab konsètasyon an, nou wè jounen jodi a fò nou ta jwenn asistans fòs sosyal yo, sa vle di legliz, sa vle di fòs mistik yo, pou yo pa kite lavi moun sa yo nan jan Mateli sakrifye moun yo pou l pa kite nanm moun sa yo ale jwenn satan jan Mateli fè l la. Sè ke jounen jodi a tout moun gen responsabilite. Gen plis moun ki mouri ke sa pouvwa a di. E plis ke tout kantite moun sa yo mouri e nou mande yo pou yo pase jan Fado te di a, pou yo pase kote ki gen rapò avèk bay dwa de lòm yo, swa BAI, swa lòt antite pou yo al denonse sa e pou yo bay non moun ki mouri yo. E si se sa, si tout fwa ke yo pa arive fè l nan moman sa, lòske pouvwa tranzisyon pran pouvwa a, lè sa yo p ap kapab di yo te gen moun ki mouri. Se depi kounye a, moun ki gen moun ki disparèt yo, pou yo pa fè konplisite avèk pouvwa malfektè, pouvwa kriminèl sa, yo dwe al pote plent pou pouvwa sa.